Se yon bagay ki grav anpil wi. Pou n gade pou n wè, apre gwosè diskou sa nou sot fè nan Nasyonzini, pou lemond pa ka vizite Ayiti, paske de twa grenn nan nou jis pran zam nou, n ap touye moun, n ap kidnape moun, n ap fè moun mechanste. Sa vle di ke chak fwa yon moun ap gade pou l wè gran peyi sa a ki te rive fè mèvèy sa a, ki sa l devni, ki sa yo te ka fè pou kontribye nan pou yon bagay ki pou ede l avanse. Pou yo jwenn ke se pwòp nou menm ti nèg pitit Desalin, pitit peyi a, ki pran zam nou, n ap teworize moun, n ap touye moun, ki koz ke lemond pa kapab kontribye nan anyen k pou ta fèt pou ede Ayiti avanse la, nan moman n ap pale la. Ayiti bezwen de pwogram inivèsitè pou fòme tout Ayisyen. Se konesans nou pa genyen ki fè peyi a eta l ye la. Mwen menm mwen tande anpil nan nou k ap fè deba sou entènèt la. Lojik nou pa bon. Fason nou panse pa bon. M tande anpil nan nou k ap opine sou Ayiti. Fason nou panse a, lè m tande nou tout, Ayiti ap fè yon lòt 200 zan kote l ye la. Piske rezonman nou pa bon. So sa vle di ke si nou pa jwenn de pwogram inivèsitè ki vin nan peyi a pou fè de fòmasyon teknik nan yon seri de metye enpòtan pou pèmèt ke yo ede nou devlope kapasite nou, n ap fè yon lòt 200 zan kore kote nou ye a nan mizè, oubyen n ap pran lanmè sou po vant nou, oubyen n ap fòse ap travèse fwontyè dominiken an pou n al fè esklav lakay dominiken an. Se konsepsyon nou nan lavi p ap pèmèt ke nou retire peyi a kote l ye a. M tande nou byen. Fason nou rezone p ap pèmèt ke nou retire peyi a kote l ye la. Sèl sa k ka ede nou soti, fòk gen yon lòt modèl lekòl ki devlope nan peyi a pou fòme nou. Sa vle di ke se vrèman tris pou wè sa. Anpil nan nou n ap mande pa egzanp restitisyon jounen jodi a la pou Lafrans remèt nou kòb nou. Bon, menm si yo ta bay Ayiti depi se kòb ki egziste sou latè, Ayiti p ap janm soti kote l ye la. Se pa pwoblèm lajan Ayiti genyen ki fè l eta sa. Se pwoblèm moun, moun ki gen konpreyansyon, moun ki gen kapasite, moun ki gen vizyon e ki prè pou travay pou patisipe nan devlopman peyi a. Moun sa yo nou pa gen yo an Ayiti. Vle di ke si nou pa janm konprann, n ap toujou ap mande chanjman men anyen p ap janm chanje. Mwen menm mwen la pou chanjman e m konn kijan pou l fèt. Malgre mwen eksplike nou tout sa k pou fèt, nou pa janm tande non. Nou pa janm montre m ke nou konprann kisa nou ka fè pou nou retire tèt nou kote nou ye la. Non pa m se Figaro Gaston.